I have a dream. Faby Jean genyen yon rèv. Kiyès li ye? Faby Jean se yon jèn ayisyèn k ap viv nan peyi Chili ki gen plis pase 5 an depi l ap viv nan Chili, ki aje de 20 ane. Faby Jean se yon jèn ayisyèn ki te prezante yon mizik, bon, pou m pa di mizik, men ki te al entèprete yon mizik nan espas 30 pou rive premye desanm 2018, 30 novanm pou premye desanm 2018, nan Teleson, Teleton 2018. M panse ke nou raple nou ke Faby Jean te eklate rezo yo, an menm tan tou Faby te vin yon atis, prèske yon atis entènasyonal, paske si nou konnen ke, ebyen, Teleton se atis entènasyonal ki toujou patisipe ladan, si n ap pran Natti Natasha, yon pakèt lòt moun ankò, ebyen Faby te eklate. Ebyen, jodi a, m vle ke nou menm, nou konprann sa. Lè ke nou genyen yon jèn lakay nou ki li menm ap avanse, nou dwe kontinye ede l avanse. M vle poze yon kesyon pou m mande kot Evens ki te al patisipe nan La Roja ki t ap fèt nan Tele 7, ok, si m pa twonpe m, nan chèn 7. Ebyen, jounen jodi a, nou pa janm tande, ebyen, Evens. Men Faby tou, nou te fè yon pil tan nou pa tande l, men Faby retounen sou sèn nan, l retounen sou rezo yo. Jodi a, kite m di nou, Faby se premye moun ki seleksyone pou semifinal, zanmi. M pa konnen ka de final oubyen demi final, men nan dezyèm pati konkou a la, Faby se premye moun ki seleksyone e lè m t ap gade l, sa fè m fyè jodi a antanke yon Ayisyèn, epi li se premye moun, zanmi, ki seleksyone. Ebyen, la, kite m di nou, nou menm, kisa m ap mande nou, Faby, li genyen, ebyen, nou menm, nou bezwen ba l plis vizibilite. Kòman? An nou pran Pèlèlè ki gen cho k ap fèt, an nou pran, ebyen, Mako Antidòt nan tele, nan radyo Alyans Entè, epi gen Syans Entè. Mesye, nou dwe bay mademwazèl la plis vizibilite. Tan preciosa, me transporté, se me pararon los pelos. Wow. Te pasaste, hermosa, hermosa, hermosa. Muchísimas gracias. Wow. Wow, wow, mesaj sa bèl, yon bèl mesaj ke, ebyen, kite m di nou tou, jij sa li menm k ap pale ansanm avèk Faby a, se li menm ki chwazi Faby. Se sa k fè tou, yo pran mesaj li te bay. Li pran, ebyen, pawòl li te di, ebyen, lè Faby li menm t ap prezante a, ebyen, yo mete yo ansanm, epi yo pase l. Epi men ni wi, Faby Jean, ok, k ap viv nan Santiago. Jodi a, m espere ke nou menm nou pran leswen pou nou pataje videyo sa, kòmante, kite bèl kòmantè pou Faby, epi kite bèl mesaj jèm, abòne avèk chanèl la, pa bliye se XMM an, pataje l, pataje l, pataje l tout kote. Non chanèl la pa lòt ke Lifèt Nelson. Si ou menm ou wè link lan sou Facebook, ou pa kapab ale sou, ebyen, lè w klike, lè w moute sou YouTube, ou pa kapab kòmante, sòti. Epi retounen moute sou YouTube, klike Lifèt Nelson, epi pou ka kite bèl ti kòmantè pa w la pou Faby. Se ekstrèmeman enpòtan. Sou Facebook, men mezanmi, an nou sipòte mademwazèl la. Pa bliye, m di nou Faby kalifye e yo se moun ki premye, ok, se premye moun ki chwazi pami tout moun yo e se mademwazèl oubyen madam Denise, ebyen se jij la ki te ban nou gade la, ebyen se li menm ki te premye chwazi Faby. Eres tan preciosa, me transporté, se me pararon los pelos, te pasaste, hermosa, hermosa, hermosa. Ya, ok. Se li menm ki te premye chwazi, ebyen Faby, se li k premye pran l, se li k seleksyone l. Epi men ni, men l nan ekran la, epi men Faby, Faby Jean, ebyen ou gen anpil talan cheri, kontinye travay, ou gon rèv, jan w chante l la, e sesi, mwen menm mwen rete kwè rèv ou a ap reyalize, l ap konkretize. Kontinye travay Faby, epi m di w bòn chans, epi n ap resevwa, n ap rete tann. Chanpyon an, chanpyon an la pou menm wi. M gentan ba w swè a, m gentan di w sa. Ebyen mezanmi, nou p ap rete anpil, n ap di w kontinye pataje, kontinye abòne, envite fanmi, envite zanmi, al abòne ansanm avèk chanèl Lifèt Nelson an. M gen anpil bagay m ap pote pou nou e m ap kontinye travay pou nou. Babay, se te yon plezi pou m te pote ti enfòmasyon sa pou nou sou Faby Jean. Ekstrèmeman enpòtan. Mi amor hermosa, y eres tan preciosa, me transporté, se me pararon los pelos, te pasaste, hermosa, hermosa, hermosa.